Saludo a todos mis suscriptores, a todos mis amigos. ¿Cómo están ustedes? Bonjou, bonswa a tout abòne mwen yo, a tout zanmi mwen yo. Kòman nou ye? Avan nou wè videyo jodi an, mwen vle di mèsi a tout nouvo abòne mwen yo, a tout moun ki pataje, a tout moun ki kòmante. E ou menm k ap gade chanèl sa pou premye fwa, ann gade ti videyo sa pou wè kòman pou abòne. Sonje, lè w ap abòne, peze ti klòch lan, mete l sou tout. Konsa, chak lè nou poste yon videyo, YouTube ap fè w konn sa. Ann gade ti kout videyo sa pou wè kòman pou abòne. Ok, mèsi a tout nouvo abòne nou yo. Mwen di w mèsi a ou menm ki te gade ti videyo sa e ki te abòne. Mèsi. Nan videyo jodi an, nou pral wè kòman w ap pale lè w al dèyè lajan nan Western Union, nan yon mezon transfè. Ok, jodi an se sa nou pral wè. Premye mo nou gen, nou gen fila. Fila, ki sinifi liy. Ok, nou konn wè yon liy, sa vle di ki gen moun ki pral chèche kòb. Anben, liy sa yo rele l an espanyòl fila. Fila. Liy. Coge la fila. Coge la fila. Pran liy lan. Pran liy lan. Ok. Sa ka rive pandan w nan liy lan, epi yon lòt moun vini, ou wè li, l ap parèt, se devan l ap parèt pou l ale. Lè sa ou di l, coge la fila, por favor. Ok. Pran liy lan, silvouplè. Coge la fila. Pran liy lan. Ok. Lè w rive devan moun k ap sèvi w lan. Moun sa yo rele yo cajero. Si se yon gason, sa vle di kesye, cajero, kesye. Si se yon fi, ou di cajera, ki sinifi kesyè. Si se yon fi. Cajera, kesyè. Anben, lè w rive, kisa w fè? Ou salye moun nan. Ou di l, saludo. Saludo. Ki se salut, saludo, salut. Oubyen, si se nan maten w ale, ou ka jis di moun nan, buenos días. Buenos días. Bonjou. Si se nan aprèmidi tou, ou gen dwa di, buenas tardes. Bonswa. Buenas tardes. Bonswa. Sa ka rive se nan aswè tou w ale. Anben, lè sa w ap di, buenas noches. Buenas noches. Bonswa. Buenas noches. Bonswa. Epi, moun ki sou kès lan, li kapab di w, ¿Qué tú vienes a hacer? ¿Qué tú vienes a hacer? Kisa w vin fè? ¿Qué tú vienes a hacer? Enviar o recibir. Enviar o recibir. Ou vin voye lajan oubyen ou vin resevwa. Enviar, ki se yon vèb ki sinifi anvwaye an franse, an kreyòl ki se voye. E recibir, ki sinifi resevwa. Ebyen, n ap pran premye a, ki se enviar, ki sinifi voye. Sa vle di mwen vin voye lajan. Ok? Si enviar, ok, si mwen vin voye, enviar. Ebyen, moun nan gen dwa di, ¿Dónde? ¿Dónde? Ok? Li mande w ki kote? Ki kote? Enben, si kote w ap voye kòb la se Ayiti, ou di Haití, Puerto Príncipe. Ok? Ayiti, m ap voye kòb la Ayiti, enben mwen bay vil la ki se Pòtoprens. Ok, lè w ap voye kòb, premye bagay, lè moun nan di w dónde, ki sinifi ki kote, ou bay peyi an, epi ou bay vil la. Pa egzanp, m ap voye kòb la Ayiti, men se pa Pòtoprens m ap voye l, se Jakmèl. Enben m di Ayiti, Jakmèl. Ayiti, Cabo Haitiano, ki sinifi Kap Ayisyen. Cabo Haitiano, Kap Ayisyen. Ou bay peyi an, ou bay vil la. Ou di Ayiti, Puerto Príncipe, Puerto Príncipe, Pòtoprens. Cabo Haitiano, Kap Ayisyen. Ok? Moun nan tou, li gen dwa mande w cuánto? Cuánto? Konbyen kòb w ap voye? Cuánto? Konbyen? Cuánto? Si se la m di 20 dólares. 20 dólares. Sa vle di 20 dola. 50 dola, 50 dólares. 100 dola, 100 dólares. 100 dola, 100 dólares. Ok. Moun nan gen dwa mande w tou, moun ki sou kès lan, l ap mande w, ¿A quién? ¿A quién? A kilès? Ok, lè sa w ap bay non moun w ap voye kòb la. ¿A quién? Epi w bay non moun nan. Ok. Si w pa ka bay non moun, oubyen si non moun nan difisil pou moun sou kès lan ekri, w a ekri l nan yon papye epi w jis ba li l. Ok. ¿A quién? Kilès w ap voye kòb la? Epi w bay non moun nan. Moun sou kès lan tou, li gen dwa mande w, el número de la persona. El número de la persona. Nimewo moun nan. Ok? Nimewo moun w ap voye kòb lan ba li an. Lè sa, ou bay nimewo a. Ok, moun sou kès lan di w, el número de la persona. Nimewo moun nan. Epi, ou bay li. Sa se si ou menm ou vin voye lajan. Ok, pa bliye nou di enviar, ki sinifi voye. Si ou vin resevwa, se prèske menm bagay yo. Moun nan ap mande w tu documento, oubyen tu pasaporte, tu documento, tu pasaporte. Ok, li mande w papye w, li mande w dokiman w, ou menm lè sa, pa bliye pasaporte, se paspò, ou bay paspò w, si w gen rezidans tou, ou bay rezidans ou. Ok, tu documento, dokiman, tu pasaporte, paspò w. Ok, moun nan gen dwa mande w el número del envío. El número del envío. Nimewo transfè a. Lè sa ou menm, w ap bay nimewo transfè la. Si l sou telefòn ou tou, ou jis bay li sou telefòn ou, epi ou ba li a tout telefòn nan, moun nan ap wè l. Ok? Epi, moun nan gen dwa mande w, ¿Quién te envió? ¿Quién te envió? Kiyès, lè sa w bay non moun ki voye kòb lan pou ou a. ¿Quién te envió? Kiyès ki voye l pou ou? Lè sa w bay non moun nan. Ok? Moun nan gen dwa mande w tou, ¿de dónde? Or, ¿de qué país? ¿De dónde? O ¿de qué país? Ok? Ki kote? Lè sa w ap bay nan ki peyi moun ki voye kòb lan pou ou an ye. ¿De dónde? Ki kote? Si moun nan Etazini, ou di Estado Unido. Etazini. Estado Unido. Lè sa ou bay peyi ki voye kòb la pou ou a ye a. Si moun nan se Ayiti, ou di moun nan Ayiti. Moun nan ki sou kès lan tou, li gen dwa mande w cuánto? Konbyen kòb la ye? Ok? Li mande w konbyen li ye. Cuánto, konbyen? Epi lè sa w ap bay kantite kòb yo voye pou ou an. Si se 20 dola, ou di 20 dólares, 20 dola. Moun nan tou, li gen dwa mande w tu número de teléfono. Tu número de teléfono. Lè sa li mande w nimewo telefòn ou. Ou menm menm, li mande w nimewo telefòn pa w. Tu número de teléfono. Epi lè sa, ou ba l nimewo telefòn ou. Ok, se videyo sa mwen te pote pou nou jodi an. Mwen espere nou renmen l. Enben, si w te renmen l, w ap jis like, w ap pataje l avèk zanmi w, w ap kite yon kòmantè, w ap di m ki videyo ou ta renmen m fè pou ou. Epi, pa bliye abòne a chanèl la. N ap wè nan yon lòt videyo. Gracias.